Bonjour et bonsoir à tous. Nou konnen nan moman an gen yon bagay k ap fè hit sou entènèt la ki se Christopher Bogos. Anpil medam kay mè pran anpil kou nan zafè voye foto entim yo bay moun. Yo panse Christopher Bogos se yon nèg k ap viv lòt bò, poutan se yon blofè ann Ayiti k ap blofe medam yo, k ap pase sou tèt medam yo e ki fè medam yo voye anpil foto ba yo e medam yo kounye a ap tonbe nan anpil tristès paske misye ap pataje foto medam yo, pataje videyo entim medam yo. Medam yo nan gwo pwoblèm nan moman sa. Kote non? Ki sitwayen sa? Se yon jenòm ki lèd anpil, ki lèd, ki vrèman lèd. Sa l fè, li kreye yon paj Facebook avèk foto yon bèl ti gason, foto yon bèl ti gason, bèl ti tonton li pran sou Instagram. Li pran foto bèl ti tonton an, li mete l sou paj Facebook li a, oke. Oke, sou pretèks ke se li menm. Oke, ou konnen medam yo, medam yo renmen bèl ti gason, yo renmen bo gòs. Bòbi zuzu yo sitou, medam kay mè yo renmen bo gason. Ok, lè yo wè foto a, lè yo wè paj la, yo wè Christopher Bogos, epi yo tonbe. Epi kisa yo fè? Misye menm kreye yon, li fè yon WhatsApp avèk yon nimewo entènasyonal. Epi lè l fè WhatsApp la, medam yo ki menm ki t ap tèks avè l sou Facebook, li ba yo nimewo WhatsApp la, lè yo wè se yon nimewo entènasyonal, epi e dyaspora, e bo gason. E yo tonbe, yo tonbe voye foto e kò yo, epi kote gen figi yo parèt, tout, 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 tout kalite foto, tout kalite nude pitit. Epi kounye a, misye menm, li fè yon lòt nimewo Ayiti, 509, lè li tèks yo, medam yo pa reponn. Epi kisa misye fè kòm revanj? Li kreye yon gwoup, li met foto, li mete tout medam yo nèt, tout medam li gen foto yo sou yon gwoup, epi li met kèk lòt patnè l tou. Epi kisa l fè sou gwoup la? Li tonbe pibliye, li tonbe pibliye foto, foto bouboun medam yo, gwo bouboun, ti bouboun, tout kalite bouboun pitit an mwen. Kounye a medam yo menm, sa k ap priye pou misye pa lage foto pa yo, bagay sa yo kounye a. Medam yo santi tèt yo cho la kounye a. Zen an pran lari, zen an gaye, l melanje, gade se konsa, konsa pitit an mwen. Konnen medam yo ap pran leson ke lè yo pa konn yon moun, yo ap di, kisa pa gentan manje non? Ok, paske li pa bon gason vre. Se foto a sèlman yo wè, li pa gentan manje non, men l gen tout kalite foto sou telefòn li e l ap pibliye. Se sa, pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Men nou toujou sa. Bagay zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Tiye foto bòbòt aji pou ou. Pa kouri al tiye tèt ou. Se sa, pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Men nou toujou sa. Bagay zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Tiye foto bòbòt aji pou ou. Pa kouri al tiye tèt ou. Se sa, pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Men nou toujou sa. Bagay zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Tiye foto bòbòt aji pou ou. Pa kouri al tiye tèt ou..